Nou se sa, mwen konn fè les choses. Bagay. Alo? Alo? Wi, wi. Ok, ou sou radyo, wi, se ongan. Ou sou radyo, ok, ou sou radyo Vision Nouvelle. Kòm ou te di mwen, nou poko bay non, et cetera. Nou n ap sèlman di, nou ap pale avèk Gangan, ok? Yeah. Ok, n ap pale avèk Gangan, Gangan sa a, e nou konnen, e de timoun, Gangan sa a se Leyogàn li ye, nou sonje te gen twa Gangan sou dosye a. Te gen yon Gangan Latibonit. Gangan Latibonit la li menm, se li ki ta pral rele mò a. Youn nan timoun, ti gason ki mouri a, Gangan an ta pral rele mò a. E Gangan sa a te bay 21 jou. Men kounye a ou menm, e tonton ti gason an te vin kote w, e ou te ba l 7 jou pou te fè, pou yo te jwenn kiyès ki te tiye timoun yo. Ki te fè aksyon an. Wi, ki te fè aksyon an. Kounye a, lè yo fin peye yo, yo jwenn, apre sa ou te mande 5000 dola ameriken pou yo te kapab, ou te mande 5000 dola pou te fè moun nan pot tèt li vini. Wi, pot tèt li vini. Ok. Ou tann nou la, ok? Paske n ap raple istwa a avèk oditè k ap tande la yo. Kounye a, lè n te gen enfòmasyon sou ou, kòm gangan ki reprezante fanmi ti gason an ki se Sébastien, e ou te mande 5000 dola, e moun yo potko jwenn 5000 dola pou yo te ba ou, e ou potko travay, epi lè yo te pot 3000 dola ameriken ba ou, ou te pran 3000 dola ameriken an, epi ou te di yo pou yo ba w apeprè 7 jou pou moun ki te tiye timoun yo pot tèt li vini, e sa fèt. Wi, sa fèt, wi. Ok. E jiska prezan, jiska prezan, gen lòt moun sou dosye a ke se paske rès kòb la pa bay ki fè nou pa bay lòt moun yo. Donk, ok. Now, ann eksplike nou, eksplike nou kòman, etanke yon gangan, e yon moun vin kote w, epi li di w, li eksplike w yon sitiyasyon, epi kòman pwosesis la ye? Eksplike nou. Bon, e pou m di w, sèlman moun yo te vin kote m yo, yo eksplike m, yo di mwen sa ki pase a, epi, se pa di yo di m sa ki pase a, se ke se espri, se espri a ke mwen rele, espri an di yo men kisa ki gen, men kisa ki fèt. Ok, yo di espri a, kòman yo te ka fè, èske yo eksplike timoun nan li gentan mouri, men yo bezwen konnen moun ki fè aksyon an. Aksyon an, yo bezwen jwenn li pou moun nan pot tèt li vini. Ok, se pa yon pwoblèm. Nou travay, ok, nou mande medikaman, epi nou mande yo, nou te mande yo kòb, nou mande medikaman, epi lè medikaman. E doktè yo mande medikaman? Ki lè w di medikaman? Non, lè w pale de medikaman, sa vle di gen medikaman. Non, tankou m ap di, lè w te lopital, yo preskri medikaman, se menm jan tou, e gen lè nou wè gen famasi, e la, gen sa Botanica, ok? Gen famasi, bay mistik tou. Bon, bon. Ok. Oh, lè afè mistik, lè gen bagay mistik la, nou gen medikaman tou. Wi, li gen medikaman, tankou gen poud w al achte, se nan famasi w achte l, gen famasi mistik tou, tout moun konn sa, ou konprann? Ou pa konn sa DG? Non, m pa t konn afè medikaman an. Ou gen famasi pou sa, ou gen medikaman. Oh, ok. Kounye a la, ou mande yo medikaman. Ya, men gen medikaman. Medikaman se kisa li? Gen bagay ki rele pou rale mennen vini, gen bagay ki rele pou fè w vle. Ou konprann? Se nan la famasi w al achte l. Ok. Sa di fè w vle a, se kòmsi rale mennen vini, kòm nan ka misye a la, se sa yo, kòmsi ou fè misye vle pot tèt li epi w rale l mennen l vini. Ya, fò l pot tèt li vini. Fò l pot tèt vini, apre sa, avèk sa, n achte yon kòk wouj. Oh! Sa pou fè, sa pou. Men, espri ki pou fè moun pot tèt li vini an, se yon espri ki rele Ti Jan. Ti Jan Baraka. Ok, se avèk espri sa, nou fè l pote yon imaj, vini, avèk imaj sa, nou. Imaj ti gason an? Imaj ti gason an? Nou entèp, ya, avèk imaj sa, nou entèpele yon espri, kote timoun nan ye a, espri timoun nan, li vini, ok, se espri timoun nan avèk plis espri sa, nou fè l akonpanye espri an, l al nan tèt moun nan, fè moun nan pot tèt li vini. Paske, depi moun nan, depi moun nan tiye yon moun, sèl jan ou pa ta ka pran moun nan, se si li pa ta, moun nan pa t gade l de vizaj, li pa t gade, je moun nan pa t tonbe nan je l. Se menm jan Ozetazini. Tankou la, si m ap, tankou si, tankou, youn nan medam k avè m yo la deside touye yon moun, fò yo pa gad moun nan nan vizaj. Si yo gade l, y ap rele. Depi moun nan gade w nan vizaj, depi je moun nan te gentan sou ou, depi je moun nan te gentan sou ou, y ap, espri w avèk kò w rete nan je moun nan, rete nan mouri, li rete la, li toujou gen w. Oh! Ay kote w ale, y ap rete espri moun nan dèyè w, w ap jwenn kareman. Ok, tande, nan dosye sa a, yo di ke lang, te gon lang ki koupe. Èske lòt gangan ki gen pou rele mò a, piske ou menm ou di m ou pa rele mò, èske se vre timoun nan y ap ka pale, paske yo di m gon lang ki koupe, yon bagay konsa? Ban m di w, menm ke lang li koupe, menm ke lang li koupe, se pa je l ki pete. Oh, l ap ka pale? Non, li pa pale, l ap pale non. Li ka kontinye. Men si je l te pete, pa rapò, li pa t kapab. Lè w koupe lang nan, li ka pale. Men depi je l pa pete, aksyon w vle fè a, l pral fè l. Ok. E kounya la, lè fanmi, yo di m ke se te yon tonton avèk de medam ki te vin kote w. Men w pa t, yo di tou, yo konn di pafwa, gangan yo, lè fi vin kote yo, yo tou renmen. Ou pa t gentan rive nan lojik sa ou menm? Non, ou konnen, dèfwa gen kèk bagay tou ki rete pèsonèl avèk gangan, avèk moun nan, ou pa ka di twòp de, ou konprann? Paske deja se timoun yo, li deja, yo konnen timoun yo te aksyon fèt, men gen kèk bagay tou ou pa ka di tou sou moun ki vin. Lòt bagay ki vin aprè pou rekonpans, bagay. Ok. Now, lè moun yo vin kote w, ou, premye bagay ou te fè, se te pa, n aprann ke ou te limen yon lanp dèyè moun ki te fè aksyon an pou l te ka pote li vini. Wi, se sa, se sa li ye. Se yon lanp ou limen yon lanp 7 jou. Tann yon segonn, tann yon segonn. Èske yo fin peye w deja? Èske lajan sa a deja nan men w? Bon, se sa m di w, gen yon rès kòb ki rete. Non, rès kòb ki rete a, m aprann. Non, rès kòb ki rete a, m aprann ke rès kòb sa a rete sou 3000, sou 5000 dola ameriken w te mande a. Men premye kòb, premye kòb lè w te fin pase leson epi w te fè espedisyon dèyè moun ki fè l la, moun yo di, daprè sa m gen avèk moun k ap enfòme m lan, yo di yo pa dwe w ankò nan pou pati kòb sa a. Non, tande, tande. Sa vle di kòb ki, kòb premye kòb, kòb la, premye kòb se kòb ki pou te fè travay la. Se kòb ki pou achte medikaman. M pa ka, gen nan moun nan ki bay enfòmasyon de la, men enfòmasyon ke sa m ap di w ki se nou fè, lè w fin fè yon travay pou yon moun, ou fin fè travay la, nou pa pran lajan nan men w. Se kan ou fin wè sa w gen pou wè a, aprè sa w fin peye. Sa vle di ke nou pa ka gen twòp bagay, gen twòp bagay nou pa ka di, paske lè mwen fin al fè travay, gen twòp bagay m pa ka di. Ok? Ok, men pale nou non, espedisyon sa a, ki I mean pou fon espedisyon epi pou mesye a pot tèt li vini vre, lè n konnen gangan oubyen les bagay pa gen pouvwa sa yo, tout pouvwa se pou Bondye li ye, se Bondye ki gen pouvwa sa yo. Donk ou menm ou te bay moun yo garanti e tout sa garanti ou te bay yo, yo rive fèt. Mon frè tande byen, pa gen sa wap fè, avan ke w fè l, ou mande Bondye pasaj, se pase Bondye pou ba w pasaj nan tout sa wap fè. Ah, kòmsi nou menm gangan yo nou konn Bondye tou? Oh, premye sa w fè, se bib ou rale. Se bib ou rale fè w non di pè. Epi mwen di pa sa, fè kwè ke se Bondye ki sèl mèt, se li ki kapab fè tout bagay, li kapab wè tout bagay. Men apre sa, ou rele sou kouri, paske se Bondye dabò ki pou ba w espas. Ok, se Bondye dabò. Wi, se Bondye dabò ki pou ba w espas pou fè sa w fè a. Ok, kounye a, ann nou rive nan de kote w ap, kòman, lè w fè yon espedisyon dèyè yon moun, e ou limen lanp. M pa konprann, eksplike nou bagay sa a non. Bon, e sa se yon bagay. Oh, oh, gwo bagay. Bon, sa se yon bagay m ap di w, sa se yon bagay ki rete kapab yon espri kapab fè. Men mwen menm, m pa travay tèt klè. Mwen menm, m pa travay tèt klè. Se espri nan tèt mwen. Kòman w pa travay tèt klè a? Ki fè sa vle di m pa travay tèt klè a, sa vle di se lè m rele yon espri, se yon espri mwen rele ki vin fè travay mwen. Ok, ok. Se espri mwen rele ki fè. Dayè m ap di w byen, espri mwen genyen an, pou mwen eskize, eskize m pou mo. Ok, pa gen pwoblèm, nou konn se gangan w ye. Ok, espri a se li rele zozo limon, se konsa li rele. Kòman lespri a rele? Espri a rele zozo limon, se konsa li rele. Ok, zozo limon. Yeah. Kòman l rele? Yeah. Zozo limon. Men koze. Yeah. Ann ale. Yeah, se konsa li rele. Sa vle di se espri sa avèk se avèk espri sa ki fè, premyèman, se espri sa, mwen gen yon, se bawon dabò ki fè entèpelasyon, men moun ki al chache, ki fè travay sa, m kapab fè nenpòt travay ki lwen al ramne moun, se li menm, se espri sa ki rele zozo limon. E dayè tout moun, de moun vin lakay mwen, si w konnen ou pap tiye, si w konnen ou pè tiye, pa rele l. E se konsa li ye, pa rele l. An, kounye a, si m vini, aprè m ta di m pap touye ankò, li pa bon. Sa vle di depi w vini, espri sa, pou w rele espri sa, se espri sa k touye a. Nou tou bon kondisyon. Sa pral depann de travay ou vin fè a. Sa pral depann de travay ou vin fè a. Lè m te di moun yo sa m ap tire moun nan, yo di m non, m jis bezwen wè moun ki fè aksyon an. M di ok, pa gen pwoblèm, n ap wè moun ki fè aksyon an. Moun ki di. Oh! Èske gangan pa ka fè espri sa fè ekspedisyon pou l voye Jovenel ale? Oh! An men n ap vin sou sa talè, bay nou menm m t ap resi sa, m t ap resi bay kòb. Wi, ok. Medam yo te vle fè yon oditè ki sou live la la, piske nou prèske nou nan 1000 konbyen moun sou live la la, e k ap tande w la, e gangan sa se Leyogàn li ye. Donk, aprè sa, gentan gen anpil moun k ap mande nimewo telefòn ou, k ap mande yo ta renmen rankontre w, paske, eksetera, paske ou gen de bagay ou di w ap fè w fè yo vre. Bon, m pa konn si m ka di ou k fè yo vre, paske mwen renmen Bondye m ap sèvi. M pa kwè nan sa w di wè ou k fè yo a. Bon, tande, nou chak moun gen bagay, mwen menm, mwen menm tou, mwen menm tou m kwè nan, mwen menm tou m ap sèvi, mwen m kwè nan Bondye. Paske si m pa gen, si m pa kwè nan Bondye, sa pa fè m pa ka fè yo. Ok. Kounye a la, wè, lespri sa a, lè moun yo te, ou te mande pou te, espri a te mande pou l tou touye, moun yo di non, ta renmen wè, e pou fè yo wè. Yo arete yon nèg ki rele Bretou, ok, sa se te premye pati. Premye travay ou fè a, se te entèpelasyon, e se te kòman, voye, kòmsi pou moun nan pot tèt li vini. Wi. Men èske dcpj te kontakte w, e pou te di, pou fè travay pou yo, èske fanmi an? Wè, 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 ban m di w, moun, nèg sa, n al pran l men kote n pran l. O, o, m poko, poko, ret la, tann yon segonn. Kòman, kòman, kote w pran, men kote w pran l, ou pran l, kòmsi, kòman? Men kijan, men m ap di w, men kòman m pran misye. Nou limen yon sèl tou nan boudon palmis. Sèt bouji? M gen yon palmis lakay mwen. M gen yon palmis lakay mwen. Ok, m gen yon palmis lakay mwen. Depi m fin limen nan sèl jou nan palmis lan. Ok, sa di ke, konn palmis la li wo. Se kòmsi yon antèn, kote moun nan ye a, alèd de palmis lan, kote a, ou pa ka pa vini. Ah, m gen, eskize m wi, m gon on wousi, kòman yo rele moun sa yo? Kanzo? M gon on wousi nan emisyon avè m la, li sa w ap di yo se sa, Fledji di sa, e sa li ye. Wi, sa. Ah, m pè, m pè kounye a, m pè. Sa w pè a, Fledji? Sere papye radyo a lwen. Fledji ap souke tèt li di m wi, sa misye ap di yo se sa. M pè kounye a, bon m pè. Ann ale gangan, mèt pale. Oh! Wi. Wi. Ya. Dezyèm pwoblèm, dezyèm pwoblèm. Nou pa gen, pa gen, pa gen plezi tounen sa, pa gen jwèt Ok, kounye a la, kòm mwen te entèwonp ou, kòm mwen te entèwonp ou, eskize, ou di ke ou limen 7 bouji nan pa, non, wi, kontinye, rebanm istwa ankò, pase. Non, nou limen nou limen yon pla tèt, nou limen yon pla tèt, nou pa lis. Ok? Ok. Sa, si, fòk ou ta bouji nan la sèlman, pou moun fè travay konsa nan bouda. Omwen tou, si moun pa konn sa l ap fè, li pa fè, li pa konn sa l ap fè a, li pa bon. Men depi l konn sa l ap fè a, depi se yon bon espri k ap fè l, depi lè moun nan pa konn sa li menm, afè pa pote pou vini se byen sa. Enben, ok. Tout yo, tèt te wa dèyè lòt peyi a, fò pote vin kanmenm. Oubyen tou, si w pa pote vin, manman y ap rive. Wi, ou mèt pale, wi. Wi, wi, wi. M ta renmen konnen. M ta mande si w ta pa Mackenson pou yo ta fè l pot tèt la ale dèyè li. Bon. Anvan poze kesyon, Fedji, kite l fin rakonte paske moun yo vrèman enterese. Wi, moun yo enterese, wi, l ap rakonte. Kounye a l ap rakonte nou kote li, paske sa se pati spedisyon ke l te fè, li limen lanp pou moun nan te pot tèt li vini. Nou poko rive nan dosye kote nèg la actually pot tèt li vini. Paske sonje de dosye dosye a ye, te gon dosye pou yo konnen kiyès ki fè l. Kounye a apre sa, nan sa gangan t ap di la, li di li te bezwen tou touye moun nan. Fanmi an di non, yo bezwen wè moun nan pèsonèlman. Èske lè, bon, m pa konnen ou di, bon, mwen menm la m pèdi, men, e kòm tout moun, Fledji la, kòm, e gad jan l abiye tou maten an pou l vin la a tou, e l te konnen n ap gen entèvyou a Gangan, e kounye a l di m sa Gangan ap di yo, se sa. Bon. W ap sonje m te toujou di w, w ap sonje m te toujou di w sere papye radyo a. E ti chirepwèl. Non, m pa vle. Tande, si nou wè m damou, n a konn kote, wi, n a konnen kisa l fè. Bon, ok, Gangan, ann kontinye. Kounye a la, lè misye, lè, èske otomatikman, lè yo te vin jwenn san nan machin misye, ki reyaksyon moun yo, fanmi moun yo, lè, aprè sa, bò kote pa w? Bon, alèt de san, se alèt de san, alèt de san, paske gon bagay k ap gide, lè w ap gide, depi w fè yon bagay, gon moun kanmenm fò w pran l. Ok. Donk, si w te fè, si w te fè bagay la, gon bagay k ap rete pou yo pran w. Ok? Gon bagay k ap rete pou yo pran w. Men sou ki kritè w bay 7 jou, paske w pa Bondye? Ou ba yo 7, e yo pran, e misye pot tèt li, yo te konnen l vre avan 7 jou a. Lè pou yo pran, lè pou l pot tèt li ale ankò, yo ba w 3000 dola sou 5000 dola, ou bay 7 jou ankò, avan sa misye pot tèt li ale. Wi. Donk, men, ou konnen, bagay la, bagay la cho. Ou konn ap fè yon bagay, ou ba yon dat la epi tout fèt, e bagay la fèt pi rapid. Sa pral depann de ki kote ou fè l la, de jan w fè l la tou. Ou konn ba yon dat, epi avan dat la, li fèt, oubyen avan dat la ki va pase tou, se la jiska aprè li fèt. Ou konprann? Ok, ok. Now, ok, nan premye dosye a, lè moun yo fin, kounye a la, nou te vin konnen, yo potko, yo vin mete non misye deyò, te foto l vin ap sikile, èske, talè a tou lè w t ap pale ou di, kounye a la, èske se avèk foto misye ou fè l, kòman, pou fè l pot tèt li ale? M pa konprann, kijan w met pouse sa? Sa, li gen de bagay ladan l. Ou kapab jwenn foto moun nan, ou fè l, li fè l. Men, avèk de non moun nan, epi timoun nan tou, ki moun nan, ou gen non timoun nan, se nòmal ou gen non timoun nan, paske li tiye timoun nan, timoun gade l. Ok? Timoun gade l. Li ka koupe lang yo, li ka koupe, wi. Depi l gade l, depi timoun te gade l, de je timoun te wè l, zonbi timoun nan, l ap fè tout aksyon, l ap kondi, l ap kondi kareman vè moun nan. Bon bagay m pa t konprann. Paske misye, m ap di w, misye se dènye moun timoun yo wè. Misye se dènye moun timoun yo wè. Ok? Se dènye moun timoun nan wè. Kounye a la, se pral dènye moun timoun nan toujou gen lespri, l ap toujou gen moun sa nan tèt li. Pou l toujou, moun sa l ap toujou ansanm avè l, toujou bò kote l. Ok, kounye a, sa m bezwen konprann nan, se ke se alèd de timoun yo, espri ti, se alèd de timoun yo ou fè travay la oubyen alèd de misye? Alèd de timoun yo. Paske misye se dènye moun timoun yo wè. Misye se dènye moun timoun yo wè. Se dènye moun timoun yo wè. Men Bondye fè timoun yo pa t wè Misty Jean tou wi mezanmi. Misty Jean ta prale wi Seyè. Oh! Non, si ou pa t ladan l, si ou pa t ladan l, ou pa t ladan l paske ou pa t koze anyen. Ou pa prale. Ok. Ou pa t ladan l. Si yo te rale l la, l t ap nan cho wi. Oh, bon, ok. So kounye a, e alèd de, oh, li t ap nan cho. Non, bon, talè deja, gen moun anba live la ki di voye menm espri sa dèyè Boulos e André Michel, Youri. Ok, wè, wè, bay ti blag nou tou. Ok, ann avanse. Kounye a la, bon, yo vin jwenn, se alèd de timoun yo, tout travay yo fèt. Mwen, kote ki enteresan, ou di ke ou te mande pou yo te touye misye, fanmi an di non, pa touye l, kite pou yo te ka wè vizaj li. Vwala. Kounye a la, kounye a, nan kòb ki rete la, èske moun yo deja peye w lòt 2000 dola sa a, e ki lòt travay ankò ki genyen pou fèt? Bon, gen travay ki pou fèt, se gen lòt moun ki nan, ki sou dosye a, ke moun yo menm, yo m te di yo, espri a di gen lòt moun ki sou dèyè moun yo vle pou yo wè ki lòt moun ankò ki sou dosye a. E m pa gade nan lè nou w ap wè, epi gen lòt moun toujou ki gen pou pote tèt yo vini depi moun yo, yo akite, akite, yo gen pou akite a. M pa bezwen pè pou nou, kòm nou menm nou Etazini, nou pa bezwen pè pou nou. Ay, nou pa enplike nan dosye. M gon kesyon pou Gangan. Bon, genyen yon manboz ki gon kesyon, ann ale. M ta renmen konnen si se li menm ki fè pri an, oudimwen si se espri an ki di l men konbyen pou l mande pou travay la. Trè, trè, trè bòn kesyon. Ou bezwen nan, ou tande sèvant lan? Se pa mwen ki, paske se pa mwen ki travay, se espri ki travay, se li k ap mande, k ap di konbyen kòb pou mete atè. Oh, espri a mande tout kòb sa an ameriken ankò? Bon, mezanmi, nan. Wi, epi espri a mande tout kòb sa, epi an dola. Wi, medam yo te kritike w paske, mèt di sa pou nou pa pè. Medam yo te kritike w, ou te mande twòp, lespri a te mande twòp lajan, li te mande 5000 dola ameriken. Men mezanmi. Mwen te ka mande 10 000 dola menm, te ka mande 10 000 dola menm, se paske, tande, tande, paske se travay, travay, se travay, fò l travay, fò, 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 E lòt bò w achte djab la? Kòm se espri a, e lòt bò te pou achte l? Non, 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 m ap di w, twò gen pwoblèm, ou bezwen wè sa w bezwen wè a, li pèt mande 1 milyon, depi w gen w ap ba li, wè w bezwen wè. E vre pase paran, moun k ap enfòme m nan di m, tonton an, te gen, yo gentan vann yon tè wi. Wi, yo vann yon tè. Yo jwenn jistis yo. Wi, yo vann yon tè. Se wè w bezwen wè. Nan moman moun nan li fè sa te gen timoun, ba l. Nan moman li te gen timoun, li te ka li te ka filme l pou l wè, pou l wè sa l bezwen wè a. Sa l bezwen konnen l. M gon lòt kesyon, Gangan. M ta renmen konnen, èske kòb sa a, 5000 dola sa a, bon, kòm yo poko fin ba w tout, èske kòmsi espri a ap vin nan tèt ou, li pran l al avè l, lajan ameriken sa disparèt, oubyen w mete l yon kote pou li, oubyen se ou menm k ap itilize lajan sa a? Kòb sa li, kòb sa li rete la lè n ap fete, lè n ap fete pou achte, pou achte vyann, pou achte, pou fè dans. Kòman, kòm mwen m Ayiti la, medam yo Ayiti, m pap ka nan fete avè nou, men si m ta konn vyann nan, le dyab manje vyann wi. Ou pa tande. Ok, now. Non, nou pa gen pwoblèm. Lè n ap fete, lè n ap fete, depi nou vle vini, vini. Nou pa gen pwoblèm sa, nou envite tout moun, paske kay la pou tout moun. Mèt ba l telefòn ou, mèt bay matmwazèl la telefòn ou. M prale. M prale, m prale. On bèl ti matmwazèl, wi, on bèl ti matmwazèl. M ap voye foto l pou ou. On ti wonsi. Ti wonsi pran zo. Wi, wi, on bèl ti matmwazèl. Ou pa bezwen, ou pa bezwen. DG, relax ou. Ou pa bezwen pè gangan. Ou pa bezwen pè gangan. Ok. Donk, èske w santi w, tande, èske w santi w fyè de tèt ou jounen jodi a la, ou wè ou fè on travay konsa, epi tout ou reyisi, epi sosyete a bat bravo pou ou? Vwala, depi ou fè yon bagay ki bon, depi bagay la li bon, fòk ou fyè de li. Tout sa w fè ki bon, fyè de li. Wi, ou menm dabò, ou merite tout dabò bay tèt ou glwa. Avan ke moun ba w glwa, bay tèt ou glwa pou travay ke w fè ki bon. Èske w fè lòt gwo travay konsa deja? Èske pa egzanp tankou la nou genyen, nou genyen la, Nelka la, kounya la, ki ta bezwen rale yon nèg la, ou ka fè sa pou li? Kòman se mwen w chwazi? Mwen ou vle rale m cheri. Kòm sa fè gangan ban m lajan. Kòman m ap fè, ou pral ka gangan, gangan ap ban m lajan, m ap separe l avè l, epi m ap vin jwenn ou. Bon, Fledji ki ta fè travay dèyè w deja pou l pran kout a. Mi, mwen travèse Senyè. Pa bezwen gangan pou fè ti sa. Non, pa byen fasil. Non, pa fasil ankò. Ok, gangan. Talè, gon bagay gangan te di. Wi. Ou la gangan, e gon bagay ou te di te trè enpòtan. Kòman ou pale de e gen lòt moun ki sou dosye a. Donk, èske sa ta vle di ke Botou pa moun prensipal la? Paske pou mwen, se moun ki vrèman fè aksyon pou ta parèt an dènye, oubyen m pa konnen pou yon bagay ta rive l, m pa konnen jan nou konn fè a an dènye. So, li mennen tèt li. E pa sa? Non, men, ok, men sa k pase. N ap rele w ankò paske nou gen yon envite la ki deja nan kay la. M ap rele w pou n kapab fini avèk kesyon yo. Eskize m, mesye Gangan. E, oh, mezanmi. Wi, eskize m, mesye Gangan. Donk, mwen menm frè pa mwen, m ap rele w aprè paske nou pral pale avèk yon moun la. N ap rele w toutalè. Nou genyen yon gangan pami, wè, ou konn sa fè m poko ka pale. M gen enfòmasyon tou sou gangan ki pou rele eleman an. Men kounye a, èske l pral enpòtan ankò pou fanmi an? E sa m ta renmen konnen pou yo rele Sébastien. Nòmal, si gen lòt moun ki enplike. Fòk yo konn lòt moun ki enplike yo. Non, men une fwa ke nou jwenn koupab lan, ki se Bretous. E si li pa chwazi pale li menm? Men Bretous li te pale wi. Non, pou devwale lòt moun ki te avè l yo, si li pa chwazi fè sa. Èske l te gen lòt moun avè l bon? Se sa. Non, men l pral pale. An di, ou di, e li di gen lòt moun ki enplike. Wi. Bon, se sûr ke pou misye te konnen ke timoun yo te nan repetisyon, pou yo te sòti kote yo sòti a pou rive la, se sûr ke gon moun ki di l sa. Li menm pou kont li, li pa t ap ka parèt sou timoun yo pou fè l. Ah, men se sa, se sa. Sa vle di li pa te ka parèt sou timoun yo, li pran tou lè de an menm tan. Tande, kounye a, an nou fè, avan ke nou retounen avèk Gangan, an nou fè, an nou, ban mwen ba nou yon liy de envestigasyon ke mwen menm, ke m fè o nivo de sèvo. Ok? Kòmsi ou fè yon envestigasyon sou papye. Ki kapab rann ou, ou poze de kesyon a sa k pase a. Bwetou tiye 2 timoun yo. Kounye a, kisa, sa yo se dcpj ki ap ka ba nou enfòmasyon sa ke m pral di nou la yo, oubyen konfime yo. Depi kilè Bwetou ap planifye lanmò 2 timoun yo? Ok, kiyès ki enfòme Bretou de pakou a? Paske sonje gon pakou. Gon pakou, ale, mennen, vini. Mwen deja talè, deja pa bliye sa t ap di. M ap poze tèt mwen kesyon, m ap mande nan maten, èske Sébastien pa t genyen kontak ansanm avè l pa telefòn, di ke l pral nan repetisyon? Ok, dcpj pral ka wè sa. Now, mwen menm mwen gen dwa, m pa konnen isit si n ka fè, si medya ka fè sa an Ayiti, m kapab voye yon bagay bay Digicel, a tout Natcom, pou ke yo ban m record telefòn Bretou. M pa konnen. Fèmen telefòn nan deja li ouvè. M fèmen wi. Ok, paske gen moun ki di telefòn pa rakwoche, nou gen yon ti bri. Ok. Gen yon ti bri nan zòrèy nou tou. Ok, m pa men nan bezwen cash app Zelle, paske pou nou rezoud sa, Ayiti m ye kounya a wi pèp la. Ok. Gon moun ki te gentan di w Ayiti l ye. E, ah ok. Ok, e, m t ap vini avèk envestigasyon sou papye ke m fè a. Kòmsi, yon seri de kesyon k bezwen repons. Depi kilè l ap planifye l? A kiyès li pale? Kiyès ki ba l enfòmasyon de pakou a? Tout moun sa yo koupab. Depi se moun, ban m di w byen, depi se moun ki te pale avèk Bretou nan semèn sa a ke l touye l la, ki te gen pou wè avèk Sebastien, oubyen ki te gen pou wè avèk pakou a, a kilè repetisyon ap fini, kòman l fè konnen repetisyon ap fini, a kilè l konnen l ap fini? Men gen repons ke m ta ka tou bay, men se jan m di w la, se yon analiz oubyen yon, kòmsi, paske misye te ka vin chita deyò ap tann pou l wè lè yo soti. Kounye a, pakou, yo kite andwa a, y ale, yo tounen. Ou wè ti dam lòt dansez la? Li se yon sispèk wi pou mwen. Se wè k t ap pede pale anpil nan radyo a wi. Li se yon sispèk wi. Paske èske manmzèl pa t an kontak avèk Bretou ki pou ap bay pakou yo? Kòman l fè pa mouri li menm? Ha! Reflechi a sa m di a wi Fanounou. Nou 3 nan machin nan. N ale yon kote, youn rete, lòt yo tounen. E a lè l tounen an, moun ki t ap siveye a. Paske lè w ap siveye yon moun, li pati, ou pati dèyè l. Paske ou pa konn a kilè l ap tounen. E ou pa konn si l ap tounen nan menm andwa a, lè w konnen moun sa abite Kafou. Se yon zen k mele. Gen lòt moun k ap arete toujou. Alò, gon bagay ou te di la, m te bezwen rektifye. Ou di ke depi se yon moun ki te pale ansanm avèk ti tonton Sébastien pandan semèn nan l koupab, pa fòseman sa. Non, sou, m pa pale de. Deja pale sou dosye a. Kòmsi Sébastien. Paske anndan dosye a, paske m te gen dwa, yon moun te gen dwa tèks ansanm avè l, li pa menm prete atansyon. Non, sa m vle di mon amour, depi ou non, depi ou te pale de Sébastien avèk misye, ou se yon sispèk. Depi non Sébastien te sot nan bouch ou avèk Bretou nan semèn sa a, oubyen, oubyen, bon, m gen enpresyon envestigasyon an prale jiska nenpòt 2, 3 mwa pou yo wè, paske planifikasyon de touye yon moun, li pa fèt nan sèl jou, si, la, wè la m di planifikasyon. Ou ka touye yon moun pandan w ap pale avèk li, ou pa sou touye l. Sa se, sa, e sa fè yo di w, e sa fè lalwa konprann sa de jan. Lè w planifye pou touye yon moun, ou pa touye l pou kont ou non. Paske il fo planifye avèk de jan. Fanono kite m. Fanono kite m. Avèk de jan ki pèmèt ke ou ka rive. Oh, mezanmi. Ki ka pèmèt ke w rive sou moun nan. Paske y a des informations ke w bezwen, ou p ap jwenn li ou menm. Kòman, écoute-moi, kòman, e, kòman il s'appelle? Bretou te fè konnen egzakteman ki jou bagay sa a t ap fèt, e bagay de dans la, e ke pou l konnen pou l planifye lanmò nèg la sou jou sa a. Ah, gen dosye. E ki kontak moun li te gen tou pou l desann talè, li di pou l desann jis aba ansanm avèk li. Avèk, E si s on jalouzi, èske se pa yon bagay kòmsi pandan e se sur le coup li fè l? Li petèt, ann pran le ka, ann pran le ka ke li di ke se mari l ti nèg la te ye, pa vre? Donk, sûrement yo nan pale, li konn va et vient mari l, li konn tout sa, prèske tout sa mari l ap fè. Donk, de la li te kapab planifye. Sa k pou di w misye gen plan tiye l paske jalouzi ap toufe l, men pou otan li te jis pale ansanm avè l nòmalman, kòman w ye, w anfòm, sa w ap fè jodi an, w ap di sa w ap fè. Tande sa w di, si l gen plan touye l paske jalouzi, jalouzi a pa menm jou a l fèt. Pou jalouzi a te fèt menm jou a pou m te dakò avèk avèk sa w di a, se si misye te nan anndan tou jou a, pandan Sébastien anndan l ap l ap pale avèk yon lòt fi oubyen yon lòt nèg, epi misye anndan l ap fè jalouzi, epi jalouzi a rann li touye l la pou la. Men depi l pa t anndan an, se planifye l ye. Li planifye pou l touye l la paske li fòk oubyen te gon moun k ap enfòme l oubyen yon moun rele li di a Bretou monchè men mari w anndan la, l ap pale a yon moun. Oubyen tou li konnen ke ok Sébastien gen pou al nan repetisyon jodi a avèk demwazèl lan, Epi tou li tou monte Petyonvil li tou al swiv yo. Swiv yo konn pakou yo epi tout fèl. Se planifye. Men DG èske ou konn enfòmasyon ki di ke Bretou fè pitit avèk gran kouzin Sébastien? Men gen madan marye l, Sébastien rele madan marye a li di sa. Oh! Yon bagay konsa k ap pale. Ok, sa vle di Bretou gen pitit avèk kouzin Sébastien e la Sébastien tou. Li gen bon madan marye l. Li gen bon madan marye l. Sébastien rele madan marye a, li di sa. Ok. Li di ke Sa son lòt vèsyon. Selon enfòmasyon. Selon enfòmasyon. Epi selon lòt enfòmasyon k ap bagay tou, m poko konfime yo di ke jou lanmò timoun yo, Bretou parèt, li bay kouzin nan 4000 dola, li di kite sa pou Sébastien, m pa annafè ansanm avè l ankò. Lè l tounen ba l Men l te dwe Sébastien. Donk, de 200 dola ameriken. Ah, men l te dwe Sébastien. E nonm ni tou. An jou lanmò, jou pral tiye w an, wi. Ah, men sa, se planifikasyon. Kounye a, men gen anpil bagay n ap di la, se analiz, se sa n tande. Paske vrè vèsyon, se paske Sébastien e Bretou, jan m di w la, l ka toujou chanje pawòl. Men menm sa m twouve ki yon ti jan dwòl. Bon, m poko ka di l dwòl paske si gen envestigasyon, paske si Sébastien ap bay lòt moun, fòk y arete moun sa yo avan yo vin piblik avèk sa Sébastien di. Kounye a, si Sébastien gen moun ki ede l planifye lanmò mari l oubyen lanmò. Se Bretou gen moun ki ede l, paske Sébastien gentan mouri deja. Ou di si Sébastien gen moun ki ede l planifye lanmò. Wi, si gen, si Bretou e gen moun ki ede l planifye lanmò Sébastien, tankou lanmò tifi a genlè pa t planifye. Paske tifi a jis pase pami lafoul. Piske se zanmi l yo toujou ansanm. Li te akonpanye li, epi sa te ka rive tout zanmi. Mwen menm, m te konn yon istwa konsa m te di sa deja nan mikwo a DG. On jenòm ki chita avèk on pakèt jenn gason k ap bwè kleren, epi yo vin tire l. Non, pa bliye lakay la w te di m sa. Yo vin tire yo, li pa konn anyen. Yo tire l tou, paske li menm l ap wè moun ki tire a. Yo tire l tou, men li pa t konn anyen. Men menm bagay la pou Nancy tou. Li te akonpanye Sébastien, epi yo oblije pran l tou. Men sa k fè yo di nou. Sispann mache a moun nou pa konnen. Ou pa konn ki zak moun nan. E pandan w ap di sa, penpòt zanmi w pap janm konn zak li vrèman. E tèt nou konnen, e tèt nou sèlman nou konnen. Gon minimòm de kredi ke w kapab fè moun nan, men w pap janm, janm, janm konnen vrèman. Ou ka plede sèlman pou tèt ou, ou pa ka plede pou lòt moun. Ou ka wè moun nan ansanm avè w la, li nòmal, li parèt gon vi nòmal, epi ou pa konn kisa vrèman l ap mennen. Paske gen bagay ki rete sekrè. Tout moun gen sekrè yo, men tout gen bagay ki rete sekrè moun nan, gen bagay ki pa ka devwale w. Se petèt nan lanmò, se petèt nan lanmò a la anpil moun ap konn yon seri de bagay nan dosye sa. Petèt gen moun ki pa t menm konnen si ti gason an te gon panchan pou lèzòm. Oubyen tou, li pa oblije yon panchan, li te gen dwa kesyon ekonomik, paske nou p ap bay tèt nou manti, se Ayiti. Kesyon ekonomik, vwala ke Bretou li menm ki gen ti mwayen nan men l. E. Sa ka fèt, sa rive fèt. DG, pa di m e gangan ap rele toujou non. Pa di m e gangan ap eseye rele la toujou non. Monchè, dosye sa. Epi, epi, mwen m ap poze tèt mwen kesyon sa tou. E gen yon zanmi ki anba live la ki di sa, piske Sébastien mouri, Pa gon moun vrèman ki kapab konfime ke sa Bretou di yo se vrè, ke li t ansanm avèk li vrèman. Apa petèt madan Bretou ki kapab di wi, entèl te vin di m li tèl sesi, li tèl sela. Men, gen yon bagay ki di tankou moun an cheri doudou. Se pa ka leve vin pale pou tèt li. Sèl bagay, depi w touye tou antò. Depi w mouri antò, depi w te touye tou antò. Egzakteman. Ou ka pa bay verite a, Bretou ka bay tout manti l vle la. Wi, tout manti l vle, men si pou l ale jwenn Sébastien. Kote li a. Le séjour des morts. Li prale. Li prale. Li prale. Chè, kounye a la m ta renmen wè Bretou pè. Bretou fils k ap fè aktyalite, men Bretou pè ex kandida, lòt kandida? Kwè sa, hein? Wè zen. Zen an melanje nan men fanmi. Non men la mwen pa dekri yo di m li p ap kriye la. Poukisa? Nèg la pa janm gen ti dosye k ap vin li bay se yo nèg nan biwo, nèg pa vrèman gen bagay l ap fè bay. Kounye a pou nèg yo vin lage yon bagay konsa nan men li. Nèg se yo bezwen mete l. Ebyen, li pa janm mete l nan zen, Ayiti pa gen ankenn ankèt ki fèt, pa janm gen ankenn ankèt anyen ki fèt. Wi, tèl ap tande bagay sa, li pa pale de li ankò. Non, e konsa, non sa e klè. E sou wè gen plizyè dosye Ayiti, m sonje nan tèt mwen la m ka bay youn dèyè lòt ki frèt e pa goumen. Tankou dosye Petro a. Non, dosye sa pa ka frèt. Vle ou pa, pa ka frèt. Ap toujou gon dènye moun ki fè yo sonje. Non, men gen anpil moun k ap manifeste, k ap mande kòb Petro, pase yo konnen yo manje nan kòb la tou wi. A kiyès w ap pale? M pa konnen. M di w gen moun k ap manifeste. Kiyès? Kiyès ou di? M di w gen moun k ap manifeste. Non, m di w m pa site non moun. Non, m pa site non moun. M pa site non moun. W ap chache pran l anba bouch mwen? M pa site non moun cheri. Genlè gangan tou ale deja fè kontak ak gangan l pa ka jwenn li ankò. Non, men gangan sa, si l vle m ka peye l tout kòb li vle bay sè yo. Pou fè kisa? Pou fè Tout moun ki te manje nan kòb Petro Caribe yo pou yo. Pou yo tout depale. Non, pou yo tout kòmanse al mennen tèt yo di wi. Men ti nèg nan pouvwa yo pa senp tou non, yo gen ti bagay yo anba anba tou. Ou panse konsa kon a wi. Yo blende wi, tout nan zo wi. E vre tout blende, blende nan Bondye blende. Depi w antò cheri jou pa w la ki poko rive. Ki poko rive. Nèg yo ap tounen pwason, lage kò yo nan lanmè dèyè do palman. Se vre. Se vre. M pa t konn sa. Ou se pa de chèf k ap pale, l kout sa. Yo tounen pwason. Nèg yo tounen Jonas. Mezanmi, nèg yo pa senp konsa konsa cheri. Nèg yo tounen pwason. Sa di nèg yo monte sou misye dèyè ap tire bay sa yo, nèg yo tounen pwason cheri. Nèg yo tounen pwason lage kò yo nan lanmè. Naje. Y ale. Ta renmen wè Patrice Dumont tounen pwason anba. Pou sa misye chwazi? Bon, anpil moustach la. Lepè avèk bab la chwazi. Anpil moustach la pou pwason a moustach. Wouyy. Nèg yo vole nan lanmè ale. DG, w ap fè kontak avèk Non, wi, n ap vini, wi, n ap eseye Burns Guillaume di nou ke l prè. Antouka, mwen menm, sa m tire nan bagay sa a, peu importe sa Sébastien te ou pa, se sa Bretou di, se pa gen konfime ke l te sa. Peu importe sa moun nan te ye, ou pa gen dwa pou detwi lavi yon moun. Ou pa t met moun sou tè a. Peu importe li te dwe ou, li pa t dwe ou, te nan relasyon santimantal oswa zanmitay ansanm avè l, m pa konnen an. Ou pa sipoze detwi lavi l. Ke si se jalouzi w ap fè, ke w kite moun nan al pran lòt moun, si se pwoblèm l ap ba ou. M pa ka di w, m pa ka di w ta moun ou. Men kanmenm tou, Nancy ke ki viktim nan bagay sa, Non, sa, non, sa terib kanmenm. Li ale li kite yon timoun. Se pa tankou ke sa k fèt a Sébastien an. Li lojik, men la, li terib paske. E sesi, anpil moun te ka panse ke se petèt Nancy ki. Men, ki te nan relasyon. Avèk kèlkonk. Men moun pa t panse vrèman ke bagay la t ap soti bò kote Sébastien. Paske jan. Wi, tout moun te fokis sou demwazèl la. Sou Nancy. Wi, tout moun te panse kòmsi se mennaj ti dam nan te ka touye yo, fè yon jalouzi, peu importe. Men la pa t gen moun ki te panse sa. Antouka, men mennaj Sébastien. You ready? E mennaj Sébastien. All right, guys. E yo ti. She's running for county court judge, and we want to introduce her to the community. Okay, no problem. Go ahead. You have the mic. Oh, am I on? Yes, you on. Go ahead, Burns. Yes, you. De, gade kòman yon moun pran yon lanmò, e san ke l pa, li pa involve, li pa. E ou gen pou wè. Menm konsène. Li pa menm konsène. E ou gen pou wè, peu importe jan yo di Sébastien Nancy te pwòch, kòmsi yo te bon zanmi, Nancy te ka pa okouran de anyen, de si l te nan yon relasyon kèlkonk ansanm avèk Bretous. Kounye a, sa ki ta, bon, Bretou la, se yon nèg, yo ta dwe pase l a lenfinitif, wi, pase, wi. Kòman a lenfinitif la? Pèn de mò. Pa gen pèn de mò an Ayiti. Seyè. Ebyen, paske pa gen pèn de mò, ou pase sa a lenfinitif. A vle di, y ap just envante yon bagay ki rele pase a lenfinitif. Lage sa a nan simityè, ou fini avè l. Wi, ok, DG. E sa mwen menm pral mande, m pral mande Leta ayisyen pou fè. Ok. Kòman yo pral mande Leta pou fè l la? Oh, n ap fè, a pa mwen isit e manifestasyon nou fè? Nou pral fè youn tou? Nou pral fè youn tou? Lapolis pa kache bay gaz nan manifestasyon yo. Se yon sèl gwoup de moun. Se sof si alye. A 9 la. E chak ane, desanm devan, devan, devan. Non, kòm se pozisyon menm a machin nan, distans nou, nou te ye. Jiskaske chèz, jiskaske pwojektil lan ale, l al pran nan chèz kondiktè a, nan do. Eksplike nou nan ki pozisyon ou te kanpe. Èske ou te kanpe nan bak machin nan, èske ou te kanpe devan? Nan do kondiktè a. E pa t la w te mete l? Enposib. Ebyen la m jwenn li. Non, e pa t la l te mete l. Tout bagay posib dèyè la. M tire anlè. Lè fèt, m tire anlè. Tire anlè. Anpi katouch a, men ou fin tire anlè, katouch la desann. Li vin pran nan kousen an. Wi, sa rive souvan, sitou lè moun nan fè. Se gwo koze wi. Lè dat fèt li. Non, m pa konnen de bal w ap pale ki nan do syèz pasaje a. Men ou wè l, ou wè l Bretou. Ou wè l, n ale nou fè w verifye l, ou wè l. Ou te di Ou wè orifis lan ladan l. Ou wè sa m di w lan? E ou di ke se premyè fwa ke ou te wè l. Talè w sot di m e premye fwa w wè l. Egzakteman. Men kounya ou di m ke ou t ap tire anlè. Sa vle di pandan w tire anlè, kounya bal la desann. Fè rikwochè. Fè rikwochè l desann li vin pran nan chèz pasaje a. Ou fò anpil menn. Pasaje? Nan syèj kondiktè a. Nan syèj la. Ok men, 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 pa gen, men, men m pa sou. E sa m ta di tou. Ou pa t sou. M pa t sou. Ou pa t sou lè a. Ou te nan fèt. Ou pa t sou. E, se, e kwe. Ebyen kounye a w sou. Chak premye, chak premye, chak premye janvye, ok, 30, 31 pral kòmanse nan premye, m toujou kanpe devan lakay la. Robert pran nou pou Robert nou aprann pou ba sa nap fè yo wi. Robert genlè w pran nou pou egare. E pa konsa nou rete nap fè l non Robert. Menm jan ou konnen swa ou fè syans kontab oubyen sa w fè, kisa w fè nan biznis nou an. Yo mete w la pou w fè l pi byen an, nou menm sa w wè nap fè a la nou konnen l tou. Si nou ba w maj de manèv pou defann tèt ou oubyen pou pale, sa pa vle di se konnen nou pa konn sa nap fè a. Dayè nou vin pa pou kò nou ankò, lontan nou tap travay sou ti bout plim a ti bout papye, kounye a nou gen lòt ti bagay ofiramezi kap vini, teknoloji ap avanse pou nou. Wè, ede m. Sa ka rive, sa k te fèt la e pa fòt ou, e pa sa ta pa ta renmen repete ankò, men fò w konprann. Madanm mwen di m di m ap vini. M ba nou verite. Men kòman, kòman ofis sa? Spesyalis nou yo gade, yo wè ke se yon, se yon orifis ki pwodui a lèd d'un arme à feu. Kòman ou ka eksplike reyaksyon sa? Sa vle di ou kanpe bon machin w ap tire anpi tou pou vin pou vin jwenn yon orifis nan syèj kondiktè a. Ban m di w, mwen menm, m pa kondwi machin sa depi kèk mwa. Kilè chèf la pa konn sa orifis la? Ou pa konsyan ke w ap bay Biwo dè zafè kriminèl manti? Non, mwen onèt sou tout repons mwen yo. Bon sa w ka di de Sébastien menm? Sa k pase l la? Wi. Harry Robert Jacques Bretou. Bon, men kesyon an. Kote kle wou Jack Hilux nwa a? Ki se machin ou an? Kote l? Ok, m te fè yo retire l pou mwen depi zòn janvye fevriye. Dèyè machin paske lè m ap vann machin nan m pa t vle vann. m ap vle vann li avèk Cléo, avèk Jack la. Ok, sa vle di Cléo a pi chè ke machin nan? Non, m jis fè retire l. Men poukisa w fè retire l? Sa m wè a mwen menm. On Cléo se yon bagay k ap vann 3, 400 dola. On ti bagay kòman rele a menm konsa wi. Kòman w fè kòmsi kle machin nan, kle ou a, ou retire l nan machin nan? A di kle ou a vann pi chè ke machin nan? E ki kle ou? Se kle ou t pi raz la li ye, kle ou sa a tout Jack la. Wi. Lè mezon pap ba ou bèl kle ou sa yo. Poukisa w fè retire l? Paske Jack la avèk kle ou a, yo pi, m te pran, m te pran m te fè retire l pou mwen, paske yo pi bon ke Jack, ke Jack kote ke w ap vire a. Sa li menm ou jis peze sou li epi presyon monte. Se pou sa w te retire l? Wi. Ok. Pa gen pwoblèm. Harry Robert Jacques Bretou. Prezan. DCPJ te fè yon desandèlye lakay ou kote ke yo t al pèkizisyone lakay ou. Ayiti an bon kreyòl, yo t al fouye lakay ou, y al chèche fouye zo nan kalalou. Akonpanye de jij de pè. Nan moman DCPJ ap fouye lakay ou a, yo jwenn kle ou Hilux a nan yon ti pòch anba kanape w. Lè nou rale l, nou ouvri l, lè nou gade, nou jwenn san ladan l. Egzakteman. Kòman w ka eksplike nou reyaksyon sa a? San ke nou vini nou jwenn nan pochèt la, nou jwenn pochèt la plen san ladan l. E san sa yo aprè analiz nou ki revele se san imen yo ye. La menm pèsòn. Non, sa se fo. Ok. Sa se fo. De ki pèsòn? Apre tou, monchè. Non, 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 de kèl pèsòn? Nou pa konnen. Non, nou pa konnen. Ann ale. Ou pa ka di sa se fo. Tande, tande. Nou moutre w foto. Nou moutre w foto kote ke n t al fouye lakay ou. Nou moutre w foto kote ke n ap pran l anba kanape a. E kle ou a, ou rekonèt se kle ou machin nan li ye. Egzakteman. Enben, vwala. Se mwen ki te fè retire l pou mwen. Nou jwenn li avèk san ladan l. Kiyès ki te fè retire l? Ah, m kwè se te youn nan chofè yo, se te, m kwè se Anky ki te fè retire l pou mwen. Ou te fè retire l nan machin nan pou ou? Wi. Men gen lòt moun moun chache toujou. Anky toujou nan machin nan li menm? Anky, ekout, se yon machin ke m ap vann. Anky toujou nan machin nan? Li poko reponn mwen kesyon san, kòman san, kòman san? Pale san, pale san. San, pale m de san, san nou jwenn nan pochèt la. Lè n al fouye lakay nou, nou jwenn san. Pèsòn. Ok. E san yo menm nou jwenn dèyè machin nan? Li ka kèk yon pwodui bagay men li pa san li. An pa pwodui? E te li ka kèk pwodui bagay? E analiz yo menm ki, e teknoloji a k revele ke, e analiz yo ki revele ke se san, se san, se san moun yo ye menm. Sa k pase? Li pa pwodui? Pis pwodui a ekate l, nou gentan ekate l deja. Ekout, mwen menm, sèl garanti m ka bay, se ke nèg mwen yo onèt, chofè m yo, Laurent avèk Anky, yo pa, yo pa nan bagay konsa. Bon, si yo onèt, ou dakò men ou malonèt? Sa w di? Si yo onèt, ou dakò ke ou malonèt ou menm? Non, se tout moun, tout moun ka fè m yo onèt e mwen, mwen Sèl ou menm. ki onèt. Sèl ou menm ki pa onèt, wi. Chèch w ap pale a, ou pa onèt la. Sèl ou ki pa onèt, wi. Eskize nou di sa, men ou pa onèt la. M ap pale a la. Eskize, bonè la fè yon krim konsa, Bretou. Poukisa w fè l? Yon krim konsa. Tande, ban m di w yon bagay. Gen enfimyè nan BPST a. Gen medsen ladan l. W ap di yon pwodui. Yo pa ka detèmine ki pwodui li ye, yo pa ka detèmine klèman ke se san li ye, w ap di se yon pwodui, se yon lòt bagay. E menm pwodui sa a ki genlè sal tou se tou sot ki misye a tou. Bon, se yon nèg la, m pa konnen si e prizon avè w ap pran, swa nan konbyen tan ankò ap gen pou libere. Se yon moun fò ta priye pou ou, paske w pa gen chans menm. Mezanmi, menm anndan yo ka di w al kase yon kay tou, w al pete. Paske imajine w pandan w nan gadavi a la, a ka rive yon kay kase Petyonvil la, yo di w kase. E telefòn sonnen toujou anwo a, pòdyab. Ou fon kidnapin. Ou te bat granmoun Wobè? Madichon li genyen. E lwa t fè l sa. Ou konn al legliz? Wi, m konn legliz. Kèt. Ou te fè yon moun yon abi, ou te ba, ou te jwe yon granmoun. Jamè. Sa w ka di m de Sébastien? On gwo nèg li ye? Misye wo, misye. Ki wotè l konsa? Misye, li pa si wo ke sa. Li pa si wo ke sa. Li bèl ti gason. Kite m bezwen antre nan bagay la. M pa ka konnen si bèl ti gason paske m pa gad gason mwen. Robert. Se fi m gade. Ou chwazi pou tèt ou bay lapolis. Aprè konbyen tan ou te aprann lapolis mete avi de rechèch dèyè w? Aprè konbyen tan ou vin rann ou bay lapolis? Ok. Sa vin rive nan jedi, mèkredi, mèkredi lè m te nan biwo, m te vin aprann ke. Tande, tande, tande byen pou mwen, konbyen jou ou tande avi de rechèch, aprè konbyen jou ou fè ou vin pot tèt ou ale vin jwenn e lapolis anwo a? Si se 10 jou, 4 jou, 9 jou, 3 jou, an ale. Pase y al chèche w yo pa jwenn ou. Ki kote? Yo t al dèyè w wi. Ki kote an? Oh. Ou pa konnen yo t al dèyè w? Ou pa okouran? Non, m okouran sèlman ke yo te vin nan biwo m epi yo pase Montay Nò a. Ah, nan biwo a pou kiyès yo t ale? Nan biwo a, se nan aprèmidi yo di m ke de se li te vin kote m. Men pou kiyès? Pou kiyès? Harry Robert Jacques Breton. Talè, talè, talè. Konbyen, sa w di la wi? Konbyen, aprè konbyen jou, aprè avi de rechèch la mete soti dèyè w la, ou rann tèt ou? Aprè konbyen jou? Avi de rechèch la? Aprè avi a. Konbyen, aprè konbyen jou ou rann tèt ou? M pa twò gad, m pa twò gade bagay sou YouTube. Se yon moun ki di m sa ke Robert, gon avi de rechèch ki lanse kont ou menm. Aprè sa mwen m kontakte avoka m. Sa gen, se te nan aprè midi nèt, nan aprè midi nèt nan vandredi, nan vandredi aprè midi, ok, piske samdi dimanch se wikenn, lendi m fè avoka fè swivi, epi mwen m vle klarifikasyon, m vle fini a sa, mwen m deside pote tèt mwen rann ba lapolis nan Tomasen, paske. Madi oubyen, ki se sa ou di m nan lendi, nan madi, nan madi 3 jou aprè krim nan ou pot tèt ou? Aprè avi de rechèch la? Jan w ap esplike la, se sa w vle di? Non, non, m vin aprann sa vandredi. M vin bay tèt mwen lapolis le mercredi. Mèsi papa. Robert, èske w vle nou konte pou ou apati de apati de avi a sòti a, a dat ou bay tèt la, ou bay tèt ou a konbyen jou sa fè? Si w pa ka konte. Paske se pa mwen ki te pa vin jwenn mwen. Ok, poukisa yo te ale dèyè w, ou okouran lapolis al kote w, t al chèche w, ou jete w, ou pa vin jwenn lapolis le menm jou oubyen nan demen? Kèlkeswa somasyon, kèlkeswa sa w ap antreprann, ou wè sa w toujou gen avoka pou fè. Li di yon bagay, pa vin dirèkteman. Ki pou wè sa ou toujou gen avoka pou fè swivi pou ou. Yon chèf dantrepriz, ou nan biwo w, ou gon avi, ou wè avi, yo voye bagay ba ou, ou pa fè pa vini paske ou pa. M pa wè, chak ane, desanm devan, devan, devan. Non, kòm se pozisyon w menm a machin nan. Distans nou. Nou te ye. Jiskaske chèz, jiskaske pwojektil lan ale, l al pran nan chèz kondiktè a. Nan do. Eksplike nou nan ki pozisyon w te kanpe. Èske w te kanpe nan bak machin nan? Èske w te kanpe devan? Nan do kondiktè a. E pa t la w te mete l? Enposib. Ebyen la m jwenn li. Non, e pa t la w te mete l. M tire anlè. Lè fèt, m tire anlè. Ou tire anlè. Anpi katouch a, men ou fin tire anlè, katouch a desann. Li vin pran nan kousen an? Wi, sa rive souvan, sitou lè moun nan. Se gwo koze wi. Lè dat fèt li. Non, m pa konnen de bal w ap pale ki nan do syèz pasaje a. Men ou wè l, ou wè l Bretou. Ou wè l, n ale nou fè w verifye l, ou wè l. Ou te di Ou wè orifis lan ladan l. Ou wè sa m di w lan? E ou di ke se premyè fwa ke ou te wè l. Talè w sot di men premye fwa w wè l. Egzakteman. Men kounya ou di m ke ou t ap tire anlè. Sa vle di pandan w tire anlè, kounya bal la desann. Fè rikwochè. Li fè rikwochè, li desann, li vin pran nan chèz pasaje a. Ou fò anpil menn. Pasaje? Nan syèj, nan syèj kondiktè a. Nan syèj la. Ok men, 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 pa gen. Men m pa sou. E sa m ta di tou. Ou pa t sou. M pa t sou. Ou pa t sou lè a. Ou te nan fèt. Ou pa t sou. Se, ekout. Ebyen kounye a w sou. Chak premye, chak premye, chak premye janvye, ok, 30, 31 pral kòmanse nan premye, m toujou kanpe devan lakay la. Robert pran nou pou. Robert nou aprann pou pa sa n ap fè yo wi. Robert genlè w pran nou pou egare. E pa konsa nou rete n ap fè l non Robert. Menm jan ou konnen sa w fè syans kontab oubyen sa w fè, kisa w fè nan biznis nou an. Yo mete w la pou w fè l pi byen an, nou menm sa w wè n ap fè a la nou konnen l tou. Si nou ba w maj de manèv pou w defann tèt ou oubyen pou w pale, sa pa vle di se konnen nou pa konn sa n ap fè a. Dayè nou vin pa pou kò nou ankò, lontan nou t ap travay sou ti bout plim a ti bout papye, kounye a nou gen lòt ti bagay ofiramezi k ap vini, teknoloji ap avanse pou nou. Wè, ede m. Sa ka rive, sa k te fèt la, e pa fòt ou, e pa sa ta pa ta renmen repete ankò. Men fò w konprann. M ba nou verite. Madanm mwen vini, di m ap vini. M ba nou verite. Men kòman, kòman ofis sa? Spesyalis nou yo gade, yo wè ke se yon, se yon orifis ki pwodui a lèd d'un arme à feu. Kòman ou ka eksplike reyaksyon sa? Sa vle di ou kanpe bò machin w ap tire anpi tou pou vin pou vin jwenn yon orifis nan syèj kondiktè a. Ban m di w, mwen menm, m pa kondwi machin sa a depi kèk mwa. Kilè chèf la pa konn sa orifis la? Ou pa konsyan ke w ap bay Biwo dè zafè kriminèl manti? Non, mwen onèt sou tout repons mwen yo. Bon sa w ka di de Sébastien menm? Sa k pase l la? Ok. Harry Robert Jacques Bretou. Bon, men kesyon an. Kote kle wou Jack Hilux nwa a? Ki se machin ou an? Kote l? Harry Bretou un heureux suspect assassin se premye fwa m wè yon nèg nan nivo sa yo di son suspect assassin li ye yo mennen l lakay li yo fè l al bwè dlo glase bat bravo pou tèt nou lajenès n ap vin a detay. Harry Bretou se yon suspect ke mwen menm m ba l non m rele l heureux suspect ke dcpj ta di se li k touye Sébastien Petit e Nancy Dorlean. Nan jou k ap vini la yo, piga nou vin tande moun ap pale de kesyon de Nancy Dorlean, Sébastien Petit. Prèske p ap gen bagay konsa. Bon moun yo, nèg yo kòmanse ap bay, bon moun serye nan la repiblik mouri epi yo pa fè anyen pou yo, e ti Nancy Dorlean. Moun sa ale, ale, ale nèt. Mwen peyi sa, si n pa kanpe anfas mafya sa yo pou n kanpe goumen tout bon vre pou jistis, pou lapolis fonksyone nan peyi sa, mwen ke pap janm gen jistis pou malere nan peyi sa vrèman. Si w nèg ou konnen w pa gen non nan peyi sa yon bagay rive w, li rive w, li rive w nèt. Poukisa n di sa? Moun youtube mwen yo, tout 3000 moun sou youtube yo anpil respè. E Harry Bretou, jan m te jan nou te bay li deja. Ou konprann? Harry Bretou, mèt Lavèl Joseph nou salye w zanmi m ki anba live la anpil respè pou ou yè ou te ou te Harry Bretou ke nou menm nou te kenbe la nan radyo BBJ nèt jiskaske DC misye rann tèt li ak dcpj. Pou yon sitwayen nan la repiblik, yon komèsan w ye, yon biznisman ou ye, w chaje lajan pou n pa di w milyonè, a ou gen 3 kay nan la repiblik, plis ou gen otèl, plis ke ou gen Ayiti Enpò Ekspò ki te pou papa misye alepòk m kwè m te bay dosye sa deja. Bat bravo pou detraktè yo k ap bat k ap repòte live la. Bat bravo pou oubyen sou Zeno Radio. Harry Bretou ki gen tout mwayen sa yo nan men l nan peyi a, misye tiye Sebastien, bon misye ta tiye Sebastien, epi li retouye l ankò lè l di ke o wi se jalouzi l konn kouche Sebastien. Gade yon moun mouri, gade sa deklarasyon nèg al fè. Misye rive Tomasen, poutèt sa polisye Tomasen yo, si m te nan tèt polis la m t ap revoke tout vagabon sa yo. On nèg rive Tomasen l fè tout deklarasyon sa a, pa gon pwosè vèbal ki drese. Èske w konprann? Pa gon pwosè vèbal ki drese, men tèl lè, men tèl, men tèl dat, men tèl, men tèl lè ke misye te rive nan komisarya a. Men ki tichèt ki te sou li, èske l te vin pou kont li, èske l te vin avèk on zanmi l? Paske lè on nèg anndan akademi, depi peryòd doryantasyon an fini, ou kòmanse ap antre nan klas w ap fè kou, yo moutre w kòman pou moute rapò w. Se trè enpòtan. Pou on sispè konsa, on nèg ki fè prèske on semèn y ap chèche l nan larepiblik, yo met avi de rechèch kont li, epi k kache kèk pa, netès pa radyo BBJ entènasyonal ki ap bay vagabon presyon kot yo sere l la, yo di ou menm tou k sere l anndan lakay ou, lè yo pran, w ap gen menm pèn avè l, e asasen w ye tou. Epi pou nèg sa vini nan on komisarya, anndan Tomasen kote lakay li ye tou, Epi pou polisye sa ki chèf de pòs la oubyen polisye sa k la pou doleyans moun lè yo vin bay doleyans yo anndan komisarya oubyen k pot plent pou pa drese yon rapò pou di a 8 è di maten oubyen a 11 è di swa mesye Harry Bretou ki ke dcpj direksyon santral polis jistis met avi de rechèch kont li dèyè l men li vini nan komisarya nan tèl nimewo tèl nimewo a tèl lè. Men tèl tichèt ki sou li, se sapat, se si son sapat ki nan pye l n ap di son sapat, si l te gen kòl nan kou l n ap, n ap dekri l n ap di l te gen kòl nan kou l, si l te gen mouchwa Ayiti a nan tèt li, nou tou di l te gen mouchwa Ayiti nan tèt li. Epi nou mete deklarasyon ni o nivo komisarya a, deklarasyon l a tèl lè. Tout sa m ap di w yo la, tout gen dat. Li te vin a midi, midi, a, a midi 5, nou men tèl bagay fèt, nou tou mete l. A midi 6, se lè sa l resi bay deklarasyon l, nou mete a midi 6. Nou mete konsa rapò fèt nan anndan gad. Epi, ou siyen men deklarasyon sispè a fè inisye nan komisarya, epi nou voye yon fotokopi bay dcpj, men deklarasyon misye te fè. Si l le fo menm, nou menm tepe l. Arive misye devan dcpj, lè misye rive, lè ke Harry Brétout rive anndan dcpj, Mèt Stanley Gaston, ansyen batonye lòdre dè zavoka o nivo peyi Dayiti oubyen Pòtoprens, ebyen medam mesye, Stanley Gaston di misye èske te gen tèl bagay ekri kèk pa? Misye di non, pa genyen, c'était une déclaration verbale, non écrite. Du coup, Mèt Stanley Gaston mande misye pou l nye tout sa l te di o nivo de Thomassin, epi misye di li menm li pa t janm di anyen, e poze misye kesyon, misye di l pa konn anyen nan zafè touye Sébastien avèk Nancy Doléan. Que vous soyez, suivez Haïti Contenu sur la radio BBJ International. Radio bat bravo pour la jeunesse internationale, c'est ça. Harry Brétout alèz nan nivo dcpj. Medam, mesye, wikenn sa a, sa k pral tiye nou nèt. Se oo. Bravo Chalmy nèg Akayè, nèg Akayè hey. Koukou a nèt. Dcpj moute Thomassin. Dcpj moute Thomassin avèk Harry Britou. L al wè madanm ni epi misye al bwè dlo glase. Lapolis akonpanye l. Men sa k touye koukou a nèt medam mesye. Où que vous soyez, suivez Haïti. Harry Britou. Harry Britou. Prezime kriminèl sa medam mesye. Wikenn nan la dcpj mennen l lakay li al chita pale a madanm ni bwè gwòg. Lè m di bwè gwòg la son fason pou m moutre w kòman w nèg alèz. Premye fwa m wè bagay sa nan tout vi m. On prezime kriminèl yo pran l yo fè l al lakay li al chita pale a madanm ni. Konprann? Al chita pale a madanm ni Harry Brétou. Al chita pale a madanm ni pran plezi l wi. Harry Brétou se kòmsi on sispè lib. Mesye, ki peyi yon nèg yo fè on semèn yo mete koukouwouj deyò y ap chèche w nan tout repiblik, ou kache w kote, si w te yon inosan e pa ou k t ap pot tèt ou vini rapid rapid o yn fwa ke w tande dcpj di l ap chèche tèl moun epi w kouri pot tèt ou vini nan komisarya paske w konnen w pa nan afè, ou kache tout kote, pa gen moun konn kote w ye, yo fouye lakay ou plizyè fwa y al fouye lakay ou, yo jwenn. Hein yo jwenn kle ou k gen 100 ladan yo jwenn machin ou k gen 100 ladan kisa w ye ki eske se kabrit ou touye ou mete 100 nan bagay sa yo konsa epi kounya la aprè yon semèn ou pot tèt ou vini bay polis Thomassin lè w fin chita lakay ou menm kote bay misye bagay te gen pil kofrefò li bagay lajan li misye fin kase kofrefò li l al sere lajan l oubyen li bay moun lajan yo sere pou li misye gen aksè pou l al kache kay yon seri de moun pou dcpj pa al arete tout moun sa yo misye te kache lakay yo anyen hein. Epi koulye la pou nèg sa pot tèt li vini pa gen pyès rapò ki te drese epi kounya la pou ti malere sa yo Nancy Dorlean hein Sebastien Petit hein pou yo poko ka jwenn jistis pandan mwen menm mwen avèw nap pale la kounya la Mèt Stanley Gaston on homme de droit on nèg ki te batonye lòd dè zavoka menm sil pran ti sèl la lal vin mete nan Montréal la la vin konsil sal ye a. Epi dikou ou vin chita wap defann swadizan nèg sa yo ki fè krim sa yo epi ou rete pou di Laurie nan pa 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 di ou te touye pa di ke ou te fè deklarasyon nan Thomassin eske l te ekri kèk pa non Mesye oo mesye nou pa ta fè peyi a sa mesye an nou patisipe nan bay timoun yo avoka yo mesye an nou patisipe non nan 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 bagay la non. Èske w konprann? Menm Ti Johnson la, pou m pou m pran kabinè avoka m nan la, m oblije pran yon kabinè avoka ki espesyalize nan. Sébastien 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 Petit Harry Bretous aktyèlman la kout m ap pale avè w la lan anndan dcpj l ap reponn kesyon teknisyen anketè te dcpj yo Direksyon santral polis jidisyè. Swiv. Pou timoun sa yo pa jwenn jistis sèke fò Morvan John Colem disparèt. Toutotan Morvan John Colem sou latè, timoun sa yo nou mèt kwè y ap jwenn jistis. Sébastien Petit, jeune danseur de 20 ans, e Nancy Dorléan alyas Sisi, jèn ti demwazèl 25 ans, ke m kwè menm ki kite yon pitit nan peyi Dayiti, 20, 24 jen ki sot pase la, vagabon san fwa ni lwa, kriminèl notwa nan larepiblik, gang ak vès nan peyi a, arive yo asasinen yo. Malerezman, m gen dwa di timoun sa yo te konn danse. Si yo pa t konn danse, yo te gen dwa la nan larepiblik jiskaprezan. Atis Misty Jean, ke anpil moun renmen nan larepiblik, te fè pati de dosye sa. E jiskaprezan l fè pati de dosye sa. Jiskaske bagay la fin klè nèt. Ou konprann? Epi kesyon de Misty Jean pou nou mete l de kote. Men jiskaprezan, li fè pati. Gen yon gwo nèg yo sipsone kòm yon nèg ki ta sakrifye timoun yo, asasine timoun yo. Misye rele Harry Jean Robert, Robert Harry Bretus jan l rele an. Pa t gen moun. E se te gran milyonè parèy li, pa t gen nèg nan klas mwayèn nan panba a, sof anplwaye l yo ki te konn nèg sa vrèman. Medam, mesye. Men lè m di nou sa, moun ki arive bay kèlke enfòmasyon de grenn gason sa l rele Morvan John Colem. Kit ou vle l, kit ou pa vle l, la, o nivo de BBJ, e nou bay sa nou bay pou n bay. Tout nèg ap di kiyès k Harry Brutus, kiyès k Harry Brutus. Nou ale beng, nou di w ke se towo sa, li gen Haiti Shipping, Import Export. N al gade nou jwenn towo sa se yon nèg ki gen kòb tout dan l. Jan nou wè l, jan nou wè l kage kò l nan dcpj. M ap di nèg dcpj tou, lè nou arete ti malere gon jan nou prezante ti malere a. Kou nou pran gran nèg, nou pran gran nèg la e kòmsi se manman nou e papa nou, gon jan nou prezante l nan larepiblik. Nèg la m pa menm kwè minòt la byen tache nan bra l. Paske l tèlman alèz, bidon dlo l nan men li. Lè nou pran ti malere yo, nou, yo kouche atè nou met pye sou yo, bann sousou nan larepiblik. Sa k fè pa t Morvan John Colem ki te nan bri anndan dcpj? Pa di m ap pou nou maltrete moun, men bay tout moun menm valè. Où que vous soyez, où que vous soyez, suivez Haïti Kòtouni. Towo sa a ki rele Harry Brutus lan, se yon towo ke jèn ti gason 20 tan an abitye al danse nan yon otèl kote l genyen nan Taba a. Malerezman fèy mwen, bay mwen pa sou mwen la pou m sonje non otèl misye Taba a. Men Harry Brutus gen ti genyen genyen kouzin ni Sherley ke ki ke li menm li antrene nan bagay danse. Pafwa l konn soti avè l al moutre l danse. Yon jèn demwazèl nan ventèn. Gon fwa l al danse avèk li, towo k rele Harry Brutus la wè bèl tifi a, li aranje l anmède Sébastien, paske Sébastien premye fwa l danse pou li, li tou kenbe Sébastien kòmsi l se ajan Sébastien, nan sans Sébastien se yon ti bonnonm ki tèlman konn danse, hein, kot misye rive l fè fanatik. Etan done jèn demwazèl sa ki se fanm deyò Harry Brutus lan, hein, sa vle di l fè pran grenn pitit l avè l la, e kouzin Sébastien yo te konn al danse. Dikou, misye wè tifi a avèk Sébastien, li mande Sébastien fè l renmen avè l. Sébastien pale pou misye, misye renmen ak tifi an. Towo a vin fè pòz ajan Sébastien, kòmsi ajan de, kòm k ap chèche kontra pou Sébastien. Misye chèche plizyè ti kontra pou Sébastien, epi yo separe kòb la a 2. Men dènye kontra anviwon 4 mwa ke misye jwenn pou Sébastien, e lè Sébastien jwenn kontra sa yo, li pa fè l pou kont li, li apateni avèk yon gwoup de dans. E nou sonje m te bay gwoup de dans lan isit nan isit nan sou radyo BB, BBJ Entènasyonal. Ebyen li al chèche moun ki konn danse, li akonpanye l kòm Nancy Dorlean, kòm lòt jèn demwazèl la e kòm Kupido. Dikou, lè li gen moun sa yo nan men li, apre chak evenman, li peye yo. 4 mwa de sla, Sébastien al danse pou towo k rele Harry Brutus lan, gran nèg sa k chaje lajan. Konprann? Pandan sa m di w nan lavi, kèlkeswa sa w fè, l ap swiv ou. Misye te fè yon bagay an 1995 lè yon bato te soti Trinidad and Tobago pot diri nan peyi Dayiti. Yon malere, kapitèn bato a te fè yon erè nan yon machin li t ap kondwi anndan bato a, ki te pran yon malere ki t ap travay pou yo. Yo kraze malere aktyèlman la ki Lèzetazini Damerik. Tout kò malere a kraze, li fè 3 jou nan koma. Yo dedonmaje malere a 20 mil dola, Harry Brutus pran 15 mil dola, l bay avoka a 5 mil dola. Yo pa bay malere a anyen. 95 995. Lè chinwa yo k ap travay, lè nou ap travay, n al chèche dosye tout kote, bann ti parese, ti detraktè k sou rezo sosyo yo. Al aprann chèche enfòmasyon, bann kreten, e pa lè Morvan fin pale ou n ap vin fè bwi. Èske w konprann? Ebyen jèn ti gason an depi 4 mwa, medam, mesye, li gen pwoblèm ak Harry Brutus. Bon kontra k fèt, Harry Brutus pa peye. Misye fin danse, li plen dansè, dansez avè l pou l peye yo. Malerezman, li pa janm ka peye yo. Harry Brutus ap moute l desann, moute l desann. E ti bononm nan, a 20 tan l lan, ou konnen lè w gen 20 tan ou pa gen anpil eksperyans, on ti jan fouge. Epi tou, gon ti jan, ou pa ka fè depasman de swa. Harry Brutus ta di misye kèlke ti pawòl. Kòm engra, m te ba w tèl bagay deja, gade on ti kòb ou gen nan men mwen, gade on ti kòb ou gen nan men mwen, ou gentan fè on pakèt X oubyen Y, Z. E ti bononm nan li menm, medam, mesye, ta reponn Harry Brutus mal. Li ta sanble l di Harry Brutus li menm li pa konn nan masimadi ak pèsonn. Lè l travay, fò l touche tout dansè yo panse se vòlè l ye, li ba l kòb la, epi yo pa bagay. Epi, sa kanpe la. Lè Harry, lè Sébastien Petit, lè ke misye vin kay kouzin li, ke ti bononm nan ki rele Harry Brutus lan li menm li te gentan ansent kouzin nan lontan, yo gon pitit, ke misye anfèmen kay, nòmalman l okipe pitit li, li mete fi a. Dikou, lè Sébastien Petit vin nan kay la, misye depi la misye sòti, oubyen misye pran kèlke mèt de distans de Sébastien Petit, medam, mesye. Se pa yon bagay ki janm piti. Sa vle di, depi 4 mwa, Sébastien Petit avèk Harry Brutus, lèt ak sitwon. Bon kontra Sébastien vin jwenn. E pandan m ap pale avè nou la, fò m di nou ke papa Bretòl m ap di nou an ke Sébastien pa pote non l lan rezon manman pa t vle Sébastien pote non papa. Papa ke tout moun konnen k rele Ti Papa, yon mekanisyen nan peyi Dayiti. Lè pitit li te fin mouri, misye premye sa misye fè, misye lage kò l nan lakou Jeremi. E misye sòti. E misye menm nan sòti l, yo di l se 3 moun ki fè zak la. E dcpj tout bon vre konnen se 3 moun ki fè zak la vre. Sa se bagay mistik moun, mwen m pa rantre nan bagay konsa. Si nèg la soti l fè afè l, yo di l men sa k pase. Sa se bagay ki pase. E egzakteman sa misye di 3 moun nan, dcpj konnen se menm bagay. E ti bononm ki rele Harry Brutus lan, misye fè Sebastien ènmi jire. E lè Sebastien li menm vin jwenn yon kontra sè dènye jou nan men Misty Jean, e m pa konn kòman l te fè pou l jwenn li, ki èske tcheke l pou li, èske zanmi Misty li ye, oubyen kèlkepa kot yo te ye, je sais pas. Ti bononm sa k rele Sebastien Petit a, kòm li gen ti zanmi l 25 an, ti zanmi l 23 zan, 24 an, Anaïka, Nancy Dorlean, Cupidou, ti bononm Kafou a, li ramase yo, medam, mesye, li ale, li ale, l al fè repetisyon de live Misty Jean te genyen pou l fè semèn dènyè la. Arive yo fin danse nan Le Villate, yo t ap pran moto pou yo desann lakay yo devan Le Villate, Misty Jean di ke li pral achte quelque chose au niveau de Delma, medam, mesye, pou konsè la. Epi li fè yo moute. Men ti medam yo t ap pran moto devan, ti mesye dam yo t ap pran moto devan Le Villate pou yo al fè wout yo. Li fè yo moute, e arive Delma 31, devan restoran ki genyen Delma 31 an, li depoze yo. E tout moun wè, li depoze 2 nan yo. Pami 2 nan yo a, youn nan yo k mouri Nancy Dorlean soti dèyè a, li moute devan an. Sa vle di moun ki devan an desann, epi Nancy Dorlean vin moute devan, epi Sebastien ret dèyè. E Nancy Dorlean di Anaïka a lòt demwazèl la ke m ap moute Petyonvil avèk Sebastien Petit. Kounye a la, nan menm ankèt la, m ap mande èske se pa pandan Sebastien Petit chita avèk Nancy Dorlean, èske e pa pandan, paske refleksyon premyè la se pa t pou tounen Petyonvil. Èske e pa pandan yo chita li di ke l gen kòb li nan men vagabon sa a? Kòm madanm atis lan, Misty Jean, se Tomasen l rete, èske l p ap tou posib pou m moute Tomasen pou m al chèche lajan m nan men vagabon sa a ki rele Bretou an? Epi, sa ka rive, l ekri l on mesaj sou lòt yo, lòt yo pa menm wè menm, li di l ap moute Petyonvil avèk avèk Sebastien Petit. Li moute bò Misty Jean, kounye a la Sebastien Petit nan machin nan. Jiskaprezan m ap pale avè nou la. Men pandan Misty Jean te nan machin nan 4 mesye dam yo, yo te tande Misty Jean plizoumwen yon ti jan nan yon ti diskisyon avèk yon moun l ap di papi, papi, papi devan dcpj. Lòt 2 timoun yo di yo pa konn ki papi, èske se papi natirèl li oubyen papi mennaj medam mesye. E lè ke premyè deklarasyon madam Misty Jean te di ke gen 2 nan ti medam yo ki te pran moto an epi devan dcpj l al kontredi tèt li, li di se pa vre, ebyen dcpj mande manzè poukisa ou fè 2 deklarasyon diferan? Ebyen manzè ta reponn ke se mari l ki pa vle pou l pot moun nan machin nan. Se mari l ki pa t vle pou l machin nan, li te vle manti avèk mari l, se sa k fè li te gentan fè deklarasyon tèt chat sa yo nan medya a. E, medam, mesye, li gen dwa menm posib vrèman. Ou pa konnen kòman moun nan sou, ou konprann jan nèg Ayiti enpozan, sitou lè se yo k bay kòb, lè se yo k bay byen materyèl. Sa nou pa gen pwoblèm avèk li. Men nou menm sa nap chache jiskaprezan jiskaske Arif, Ari Bretou pale e depi l pale tout dosye ap vin la, nou mèt kwè nan sa m di nou an, se ke Ari Bretou ret Tomasen ak Petyonvil, Madam Misty Jean ret Tomasen tou. Se sa a sèlman. E lòt pwoblèm se ke nou poko janm jwenn kote, dcpj poko janm jwenn kote timoun yo te desann machin nan, poko gen videyo k moutre kote yo te desann machin nan sou plas Senpyè. Se sa sèlman le pwoblèm. Nan kad analiz nou tap fè, Nou te mande la repiblik tout antyè, moun ki kache Vagabon sa a ki rele Ary Bretou a, daprè dcpj c'est un voyou, c'est un criminel. Nou mande moun ki kache misye anndan lakay li, paske si yon moun y ap site non w nan radyo, si w pa koupab, se rann tèt ou a lajistis nan nenpòt kèl peyi a, poukisa misye arive kache tann dat sa a? Medam, mesye. M te fin fè pwen vandredi nan emisyon Tribinal Pèp la, ebyen, an sware vandredi swa, te gon kokennchenn, te gon kokennchenn, kòman m te, filati, fouy ki te fèt anndan kay Ary Bretous, anndan lakou Petyonvil. Jij depè Carl Henry Destin, ki se jij depè AI, paske jij depè prensipal la, misye a lè aktyèl, misye Lèzetazini Damerik, misye rele Ernaud, jij ki titilè la, ebyen jij ranplasan an, jij sòb lan, misye rele Carl Henry Destin. Misye t akonpanye dcpj. Ti mesye dam briyan, byen abiye, anfòm, e yo mande lapolis de Petyonvil fè filati. Sa vle di bare, fè baraj la pou yo. Ebyen, yo tcheke kay ti bononm ki rele Ary Bretou an, misye gentan chape poul li. Medam, mesye, sa rete la. Lè eleman enpòtan yo jwenn kay misye, yo jwenn yon kle wou chaje san. Sa, se yon prèv, m gen dwa di se menm yon prèv konkrè. Di ti kreten yo vin pran nòt epi chita la ap fè detraktè sou entènèt. Medam, mesye, yo pran kle wou a, yo desann o nivo dcpj ak li. Yo kite misye la. Jodi an se mèkredi. Lendi swa byen ta, medam, mesye, 2 zè di maten, se te, bon, m gen dwa di w madi maten, 2 zè di maten, menm jij la, Carl Henry Destin, akonpanye de dcpj, medam, mesye, y al fouye kay Tomasen an, ti bononm ki rele Ary Bretou a, misye sove, misye chape poul li, yo pa gentan met lapat sou misye. Où que vous soyez. Ary Bretou, tèt misye cho, paske nou te deja di, Kèlkeswa kot misye ye a, y ap met lapat sou li! M te deja di sa deja. Mwen di ke misye poko kite peyi a. Pa bliye, medam, mesye, lè Morvan John Colem ap pale, pran nòt! Pran kiy, pran, pran plim nou! Si n ap manje, pran kiyè nou manje, men pran plim nou tou pou n ap note sa m ap di. Mwen di ke misye poko kite peyi a, mete lapat sou misye kèlkeswa kote nou jwenn li, paske an rezon de kowonaviris lan, misye pa kite peyi a, e tout moun ki sere l anndan lakay yo, yo tout se koupab. E dcpj, kot misye te ye yo, fò l mennen nou nan tout kay sa yo. Où que vous soyez. Jistis pou Nancy Dorlean, jistis pou Sébastien Petit. Medam, mesye, pa janm bliye m di nou, m gen pitit fi, m gen pitit gason, yo te ka pa m yo tou. Sa ta di menm travay m t ap fè pou yo a la a, e menm travay la m ap fè, non sèlman pou Nancy Dorlean, men osi pou Petit Sébastien, e menm pou Tina Anaïka, epi avèk Koupidou. Paske dcpj t ap pran gwo presyon pou yo akize 2 lòt timoun yo, kòmkwa sa avè yo l te ye. Se Morvan John Colem ki kanpe! Menm nèg ki rele tèt li Evel Fanfan m tande ki se konsiltan sena, ki konsiltan nan meri de Dèlma, ki se konsiltan an menm tan pou X pou Y yo, e li m tande ki t avoka Misty Jean li te gentan pase akote ap rele ti medam yo, ti mesye dam yo sou non òganizasyon dwa moun pou l ap detounen yo pou yo pale lòt koze. Où que vous soyez. Sivil, nou panse ke Morvan John Colem p ap jwe tout wòl yo, n ap sezi! E petèt sa wè yon pakèt ti vagabon ap di, Morvan John Colem ap pale moun mal. M ap pale moun mal pandansetan kòb 4 Petro Caribe fini. M ap pale moun mal pandansetan kòb se. M di pa pale, m di kriminèl notwa, yo sipsone l kòm yon mafya. Mwen m pa konnen èske tout bon vre l se e li k kriminèl la. Men m di daprè dcpj, kriminèl notwa, daprè dcpj. Ary Bretou, li rann tèt li nan komisarya Tomasen an pandan mwen menm avè w n ap pale la. M gen yon zanmi nan komisarya Tomasen an. E pou sa depi maten l ap rele m men malerezman m t ap regle yon seri de aktivite, m pa t ka, m pa t ka pran w. M konnen w konnen m. Anpil love pou ou, ou fè travay paw la kòm chinwa. Men, medam, mesye, towo a rann tèt li o nivo de Tomasen. Misye bagay la cho pou li, li rann tèt li. Koulye la, misye sipoze nan dcpj tout moun ki te sere l yo pou l bay moun yo e moun yo sipoze reponn kesyon lajistis paske nèg sa yo gen gwo kòb nan sak. Pa bliye m te di nou vandredi a misye te kase kofrefò li, li mete tout kòb li nan sak. Lè l chape poul li a, sonje vandredi m te di nou sa nan mikwo sa la nan tribinal pèp la, sètadi misye fin pran tout lajan l genyen, li fin bay moun, men moun ki pou responsab tèl kòb, men moun ki pou responsab tèl kòb, paske l konnen l pral nan men dcpj, li p ap gen kontwòl anyen deyò a, ebyen misye fè tout lajan l yo, swa l rele jij li gentan bay tout jij li, swa l rele palè nasyonal, oubyen swa l rele tout baz li yo, epi l di yo ke yo di l rann tèt ou, kè poze, men pil milyon ou remèt avèk pil lòt moun ki pou fon jan pou yo sove w. Se sa k fè misye rann tèt li aktyèlman la pou mwen menm, daprè analiz pa m. E tonton, si w bay kòb ou pral pèdi kòb la paske Morvan John Colem egziste toujou tonton. Al sou YouTube la, enjoy nou, voye bagay. Radio Télé Karak, nou salye w nan lakou li. Nou jwenn Pòs Machan, nou jwenn Kriswa, nou jwenn Solino, nou jwenn Ti Cheri, nou jwenn Sanfil, nou jwenn Fò Nasyonal, nou jwenn Nazon, nou jwenn Lali, nou jwenn moso nan Nazon, nou jwenn Boudon.